pandan n ap fè kaka, e pa sa m te bezwen konnen. Kounye a m konnen depi anyen. Kounye a. Wè la, wè, wè la. Se pa nou ki te mèt la, e pa nou te mennen kite li fè. Moutre bagay. Mesye wè pandan n ap fè kaka, e pa sa m te bezwen konnen. Kounye a m konnen epi anyen ankò. Oh, mesye konn baz. Avè nou prale la. Ki pa te bezwen konnen an. Wè la, ou fini, wè, wè la. Gade. Bon, pou sa w ap wè la, ou p ap janm fè sa ankò. Gade, e pa mwen ki te mennen w la, e pa m te mennen w kite li fè. Mari. Se sou moun ou ye. E kanpe la papa. Oh! E la vini, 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 vini. E vini, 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 vini. Yo, vini, vini. Vini, vini, wè, vini, vini. Sa misye fè, mesye? Ou wè sa misye fè? Èske ou wè sa misye fè? Misye chite kareman, wi. Èske m sezi? Misye nik vin nan yon baz, men. Misye chite kareman, wi. M ap kòmanse pa fè espri sa konfyans. M genlè pral pran chemen legliz wi. Paske dyab la te ka manje m. Yo lave sèvo w. Oh oh, kòman sa yo lave sèvo m nan? Mwen m panse w pa la toujou wi. Depi tann dat m ap tann ou m pa wè w. Kòman m pa la? Si gon moun ki pap la, se ou pap la wi paske m gen pou m manje w. Kòman m pap la? Ou serye a sa w di an? Wi, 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 wi. Epi tou, m kòmanse pa fè w konfyans wi, paske avè m te nan difikilte ou pa t wè m. Kòman sa? Kòmsi, sa k t ap pase m avè yo ou pa t wè? Men non, se ou menm ki te bezwen konn ban m pou kò w. M te di w m ap ba ou l, ou te vle konnen l pou kò w. M te kite w ale, pou m te demontre w moun sa pa ka gen fòs avè m. Men kounye a, sa w ap fè? Anben, sa m vle fè kounya la, ou tou wè l, W ap tou ban m non w? Si l posib. Mwen vle konn non an jodi a. Gade. M ap ba w yon sèl pou fè tande. M ap ba w yon ti flè. Li genyen senk fèy, men m genyen senk silab. Depi w kite l pèdi, ou tou pèdi pisans ou. Nou konn sa k pase mesye? M make fini nou tande, men ou menm ki te mennen m nan m gen misyon pou ou tande. Kom sa griyen dan l anba toujou gade. E mesye nou ret la tande mesye. N ap al manje misye dèyè a. Bon m di nou yon bagay mesye. Ou wè se sou lòd mwen nou ye la pa vre? Ou wè depi yon moun vin la. Moun nan ap vini. Kòm sa w fè ap renmen l anpil wi. Paske si misye te gentan rive la, misye te gentan vin la nan kay misye te ka menm pran pawòl nan bouch nou menm la tou. Ou pa konn sa k mennen l la. Ou konprann sa m di w la? Sa w fè ap renmen l anpil. Ou brav, ou menm ou mèt kenbe jan w ap kenbe a la. Ou wè menm, ou pa sipoze mennen nenpòt moun la tande. Èske m gen pou m bat pou li? Ou wè kèlkeswa sa k pase, kounya la se sou kont. Misye sou moun, misye rive la, misye fè yon tenten epi la. Tout jèl misye vini menm li menm. Mesye, m pap ba nou manti. Ou wè aprè jodi a la mesye, ou wè se sèl fi pou mennen la, aprè sa gason pa mennen gason tande. Nou pa bezwen gason la ankò, nou pa bezwen kenn gason ankò. Si se pou gason ou pa bezwen mennen gason menm. Dayè ou wè nou 3 la nou bon. Ou wè si w mennen 2 fi l ap bon. Ou jwenn youn tou l ap bon. Nou pa bezwen gason, paske gason yo nan sans la gason yo gen. Gade, gade gason yo sou fache anpil. Yo ka mete nou pa bezwen gason la mesye. Bon sa m ap di nou. Ebyen, nou wè mesye. E nou ban m yon jès la m pa fin renmen mesye. Ou wè, lè ou wè yon nèg parèt, ou wè youn al sou nèg la, imedyatman menm ou rive, ou sipoze tou kenbe nèg la, met nèg la atè dirèk, epi pou nou fè sa n ap fè avèk nèg la. Ou wè e sa k fè ou wè mesye, m pa ba nou manch. Paske si m ba nou manch mesye l ap pi mal. Paske menm mwen si m te gen manch nan men mesye, e bèl fè yo t ap fè. Nou tande sa m di a? Ou menm jere emisyon w toujou tande. Kèlkeswa enfòmasyon ki genyen bay. Men yon bagay mwen vle di w, nan jou k ap vini yo la, m pa prale tankou jan m ap di la, m ap vini donk tenten yo disparèt. Nan jou k ap vini yo la, sa m t ap di w la. Pase patnè wouj la m gentan, m ap pale a misye, m te wè misye deja, m pale avèk misye tou, dènye fwa nou pale avè l. Epi misye ap ban mwen, misye ap ban mwen pwen, epi misye ap jere, misye ap jere. Se nou menm, se nou menm. Men misye ap jere nou tou. Bon, mesye, kò misye. Pa gen danje mesye, men sèl sa mesye kenbe afè nou nan kè nou, nou tande. Ok mesye nou mèt ale. Ou menm ou menm ou mèt fè wout pa ou ye a la, mwen m ap fè wout pa mwen. Ok, m ale. Gade yon bagay baz ki vin nan zòn mesye. Bon, e pa nèg yo manke met men sou mwen avan yè. Bon, sa yo t ap fè m la? Ou ka ban m poze m nan zòn nan, petèt m ta jwenn yon sòlda la ki te ka konn sa k ap pase deyò. Mwen ta renmen sa. Anben ok. Gade, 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 gade. Met men w sou premyè fèy la. Es, dezyèm fèy la. Pri, twazyèm fèy la. Tan, katriyèm fèy la. Ta, senkyèm fèy la. Tiv. Sa fè kisa? Es, pri, tan, ta, tiv. Ou konnen l kounya, pa vre? Mèsi. Espri tantativ. Yes. Kounya pisans ou nan men w, tande. Depi ou pral kontre avèk yon moun, plas ou atake l, ou mèt met fèy la anlè, epi m ap ba w travay pou fè. Ni tou, ou ta bezwen rele m, ou mèt annik leve fèy la, epi w ap jwenn avèk m. Osinon, fè l jan m di w pou fè l la. Rele m silab pa silab. Chak fwa ou touche yon silab, epi tout bagay regle. Avanse la boz. Bon sa kap pase menm nan zòn nan rete baz? Bon, m pa ret nan zòn nan non menn, men dèfwa m toujou pase la paske m tande gen yon baz nan zòn nan menn kap bay pwoblèm avè m ap pase la menn nèg yo kenbe m nèg yo manke tiye m menn e youn nan nèg yo m ap chèche pou m ta kraze la patnè m pou m tou fè fen. Sa w di m la? Ou rankontre avè nèg baz sa yo tou? Ah monchè, men nèg yo m ap chèche la menm. Youn nan nèg yo m ap kwaze. Men, men, men ni papa. Avan yè m rankontre a nèg sa yo, sa w konnen yo fè m? Nèg yo sezi kle moto m kareman. Nèg yo sòti pou yo bat mwen kareman wi frè m. Adye! Bon, kisa w wè nou te ka fè pou nèg sa yo? Ah monchè, mwen chèche m ap chèche nèg yo menm. La ou wè li la li menm, si tout kote m fè, tout kwen, tout may m ap fè m pa kwaze a youn, m ap oblije al met sou mwen nou pral nan djab pou n ka konbat a nèg yo. Èske w vle nou de a pou n chèche konbat a nèg yo menm? Ah monchè, sa e pa fasil monchè. Sèlman n ap chèche met bagay sou nou menm epi pou nou konbat a nèg yo. Nou pa prale senp menn paske nèg yo gen, nèg yo pa dous non menn, nèg yo pa jwe papa. Nèg yo pa jwe non menn. Mwen te pale de nèg yo e m moutre yo m pa pè yo tou mwen menm. M moutre yo m pa pè yo. Ok. Mwen kontan paske ou bonm non jodi a e ou pwouve m ke ou pap lage m. Non, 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 non. Merci. Dakò, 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 dakò. M ale wi, m ale wi, m ale wi. Monchè, m pap ba w manti. Mwen menm sa te vrèman enpòtan pou mwen pou m te jwenn yon nèg pou nou te met tèt nou ansanm pou nou konbat a nèg yo. Kòm m pa konn si w menm sa ap enterese w baz, di m sa w ap fè epi pou m konn sa pou m fè a nèg sa yo. Monchè, ann met granmoun sou nou pase m pap bay nèg yo legen. Depi w sou mwen nèg yo rive patnè m, nèg yo rive nan bout yo baz. M pa chalè non men. Ayè m pa nan kaka a nèg yo patnè m. Nèg yo rive sou mwen avè yo plizyè baz. Nèg yo manke tiye m frè, si m pa konn sa m ye. Ok ok, pa gen pwoblèm. Bon mwen menm, nèg yo sòti pou yo te ban m kou. Men kòm yo gentan wè jan m kanpe, yo pa ban m kou. Yo fè molinèt pou yo bat mwen vre men bon. Antouka n ap chèche jan pou nou jere nèg yo. Men lè m rive sou nèg yo, m te jwenn yo plizyè. M pa konnen, m vin sote sou yo menn. Nèg yo ban m kou baz, nèg yo ban m kou frè. Nèg yo nève m menn. Sa w di m la frè? Oh, lè mwen te panse a bagay sa patnè m, tèt mwen vire tou won menn. M santi si nèg, m t ap jwenn nèg yo nan baz la. M t ap jis ale m blende yo. Men m ap chèche youn akote pou m ta kwaze l akote pou m wè si yo gen grenn nan bouda yo vre. Nèg yo ap di m konsa e nan zòn nan yo ye, si m pa rekonèt yo konnen m pa moun zòn nan. Poutan mwen e la m leve nan zòn nan. E nèg yo ki ta pou fenk vini pou pa rekonèt mwen. Non monchè, nèg sa pa ka sot lòt kote vin bay moun pwoblèm nan zòn nan monchè. Men gade, n ap desitirè baz sa plat, n ap kraze l kounye a e nou k pral baz, ki pral baz nan zòn nan la. Pa gen pwoblèm frè. Nou pral met granmoun sou nou epi N ap koresponn a nèg yo. One love wi frè m. Pa gen chalè non frè. Respè wi papa. M konnen pwochèn fwa w a ban m nonm mwen e mwen yo rele m la pou yo frè. Anben m p ap ba w manti. Sa vle di m la pou tout nèg frè. Mwen menm e toujou mwen menm ke se wa ki danje. Wa ki danje? Yeah, wa ki danje. Danje vre. Respè wi. Mesye, depi tann dat m ap chèche moun baz sa yo, m poko janm ka jwenn yo. E fò m jwenn yo. M ap jwenn yo kanmenm, paske baz sa m tande a m bezwen antre ladan l. Fò m jwenn yo. Bye bye. Yes. Kèt, avèy fèy sa, mwen pral fè tout moun konn kiyès yo rele Woodneva. Men, yo pa konn kiyès ki rele Woodneva non. Apre jodi an, m pral pwouve yo ke kiyès ki rele Woodneva. E m swete, ti fèy sa, ou pa pèdi, ou toujou ret nan men m. E m swete, tout kote m prale pou nan valiz mwen, m p ap sòti san ou. Kèt mesye, gade dega m pral fè. Anvan m ale, fò m eseye l anvan wi. Bon m eseye m wè. Es, pri, tan, ta, div. Ou bezwen m kounya? Non, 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 m pa bezwen kounya, m pa bezwen kounya. Mwen prale wi. Ok, ok, ok. Kot baz sa ye, m al ladan. Kenpòt kote l ta ye, fò m jwenn li. Paske m bezwen l. Se. M sezi pou sa. Bonswa demwazèl. Oh, bonswa. Kòman ou ye? Mwen la wi. Ou anfòm? Wi, e ou menm? Trè byen. Kòman non ou? Sofia. Èske m se wa ki danje? Wa ki danje? Sa vle di, ou ti jan fistre pou nou an? Pa tèlman, men, konnen. Ebyen ok, sa vle di, m vin pa fè moun zòn nan konfyans menm menm. Malgre ou wè m salye w, m wè w m salye w, men m vin pa fè moun zòn nan konfyans paske m tande gen yon baz nan zòn nan, depi pa poze m al sòti sou yon baz nan zòn nan, se pa de kou nèg yo ban mwen. Oh! Kòman sa? An ou konn kot baz la ye? M ap ba w manti. M konn kot baz la ye, m al pran tan sou baz la, m pa konnen l. E pa de kou nèg yo ban mwen non. Men pandansetan, e veye m ap met veye jou m ta kwaze youn nan nèg yo. Paske e veye, pandansetan, si nèg yo te, si nèg yo te poukont yo, si se yon grenn nèg m te kwaze, m p ap ba w manti. M t ap fè fen, men malerèzman nèg yo se yon baz yo ye. Kisa k fè w t ap kraze yo la? M t ap fè fen pase baz la jan nèg yo kanpe a. Nèg yo se yon ekip danti yo ye menn e nèg yo pa dous, nèg yo pa jwe. Bon, m bezwen al ladan l. W ap ka mennen m kote l ye a? Oh! Hey! Inosan tankou w. Jan m wè nèg sa w ye a. M ta parèt nan baz yo, e manje y ap manje w wi. Ah! Se mwen ki mèt tèt mwen, ou pa ka pè pou mwen. Non, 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 non. Se mwen menm ki mèt li, ou pa ka pè pou mwen, non. Ou tande non m, ou tande non m wa ki danje. Ou wè mwen pè al nan baz la e m pap janm pase la ankò. Jan patnè a di a, si m met tèt ansanm avè l, fò n pa al konbat nèg yo. E sa pou m fè? M ap met tèt a misye epi m ap konn sa pou m fè a nèg sa. Ok, demwazèl sa ka ban m enfòmasyon wi. Demwazèl vin pale w. Bonswa. Bonswa. Mèt avanse, ou pa bezwen pè non. Èske e nan zòn nan ou rete? Byen si se nan zòn nan m rete. Ok, m kwè si m bezwen yon enfòmasyon de zòn nan ou ka ban mwen l. Wi. Zòn nan se yon zòn ki vrèman pyeje. Ou gen bèl chans ou rele m ou wè m bezwen w. Mwen ta ba w enfòmasyon an vrèman wi, men domaj mwen pa yon jounalis. Men ni papa. Ou pa t ap ban m enfòmasyon an vre non men domaj ou gentan ban mwen l. Se pa di w di m zòn nan pyeje la? M di w li pyeje, men èske w konn nan ki fason ke l pyeje a? Ah, tout sa yo se jounal yo ye. Antouka, mwen menm nan fason m bezwen w ban m enfòmasyon an, kòm ou gentan di m ou pa jounalis, men se yon seri de nèg m tande k ap bay pwoblèm nan zòn nan, m ta renmen konnen si m p ap jwenn kèk moun ki pou ban m enfòmasyon de nèg sa yo. Men se mwen menm ou wè ki te ka ba w enfòmasyon sa yo. Men se ou k ap pase, pa gen lòt moun k ap pase nan zòn nan. Lè yo ka wè m ap pase. Sèl sa m te ka di w, ou mèt fè pridan. Paske, Nan fason m pral chèche pou m jere nèg yo la, m p ap ba w manti, nenpòt moun ki pase sou wout mwen lòt semèn nan, lòt nan jou k ap vini yo, li p ap epanye non, m tou di w sa. M pa bezwen di w pou ou menm. A sa w di a? Ebyen m bezwen konn kote l ye paske fòk m ale kanmenm. M p ap mennen w nan baz la, m p ap ka mennen w nan baz la. Bon m bezwen ale. Sa vle di w bezwen konn baz la? Ya. Non. Ou p ap ka konn baz la. Nèg yo twò frajil. Nèg yo twò danjere. Yo te kraze w sou w di sa. M ap di w nèg yo manke touye m. E pa pou vyolans mwen ta prale. Tout moun sa yo w ap di m nan la, m pa mande w pou yo. Mwen jis mande w ki kote baz la ye. Ebyen, ban m di w yon bagay. Ou wè pandansetan, pandan m fin kwaze avè w la, si m te gen, si m te kwaze avè w nan baz la, anba a, lè nèg yo te manke tiye m nan. Dife m t ap met sou ou la.